Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? Espérant que tout aille bien pour vous. Byenvini sou platfòm ke nou renmen anpil lan, Allo Vamo. Allo Vérité sou Ayiti ak lemond, nan mikwo Faniel Etienne. Se toujou yon imans e reyèl plezi pou m rejwenn nou la e si nou pral pase yon moman nan enfòmasyon. Direktè imigrasyon an, mesye Raphaël Liben Lester, misye vle, ta sanble vle fè yon bagay espesyal pou Ayisyen yo. Lè nou pale de yon bagay espesyal pou Ayisyen yo, se ke mesye a vle amelyore sitiyasyon an. E li deja gen yon pwopozisyon ke li gen pou l fè a gouvènman dominiken an sou la sispansyon, enben, de limigrasyon nan peyi a pou kèlke mwa, paske gen plizyè bagay nèg yo mete an faktè, gen plizyè sektè ki ap kontakte, enben, direktè imigrasyon an pou montre ke enpòtans de la main d'œuvre haïtienne, la main d'œuvre illégale des Haïtiens, enben, Raphaël Liben Lester genyen pou li fon chita pale avèk prezidan an pou wè kòman li ta diminye bagay yo. M pa ka fin di yon bòn nouvèl, paske sa k bòn nouvèl, k ap bòn nouvèl pou Ayisyen an, se ke se lè gon gouvèneman ann Ayiti ki monte reyèlman. Nou pral fè yon ti pale de sa, desizyon Liben Lester, èske li vo lapèn oubyen èske reyèlman nèg y ap gen pou yo fon kanpe imigrasyon? Se de sa ke nou pral pale, nou pral jis gade yon ti poz epi n ap retounen toutalè. Bonjour. Raphaël Liben Lester se direktè jeneral de limigrasyon nan peyi Repiblik Dominikèn e ki genyen yon trè bòn pwopozisyon a gouvèneman prezidan, enben, Luis Abinader la. Li resevwa doleyans nan men yon pakèt antreprenè dominiken e sitou nan domèn agrikilti e konstriksyon, enben, li mande, li pwopoze pou yo kapab mennen yon plan de regilarizasyon pou lè travayè nan ki ilegal nan peyi Repiblik Dominikèn. Li pa mande l pou tout Ayisyen. Li mande pou lè travayè ilego nan peyi Repiblik Dominikèn. Direktè imigrasyon an kontinye pale, li chita ansanm avèk reprezantan sektè dantreprenè a, enben, kote ke li di gen yon posiblite pou yo regilarize mesye k ap travay ilegal yo. E li di, gouvèneman an pa janm deside fè sa ki pa bon pou peyi a. E sa k fè li di desizyon ki pral pran la a pou kanpe imigrasyon pou 3 mwa, sa vle di Ayisyen yo ap ka sikile kòmsadwa, vous voyez, eksepte nou ka jwenn de polisye, de ti polisye grangou sa yo, e ki ka anmède nou, lè moun ki nan peyi Repiblik Dominikèn ilegal yo. Enben, direktè imigrasyon an, Liben Lester, li di fè tèt nou frèt, nan jou k ap vini yo, nòt la va soti nan laprès kote ke imigrasyon pral an sispansyon pou 3 mwa. Se jis pou yo ka gen tan antre, enben, moun k ap travay nan konstriksyon, nan agrikilti yo, pou mete yo nan yon sistèm de regilarizasyon pou l gen kontwòl yo. Osi senp ke sa. Pou l kapab genyen kontwòl yo. Osi senp ke sa. Ok? Se pa tout moun ki pral gen aksè a dokiman sa. M bezwen pou n konprann. Yo pral bay yon pèmi travay a moun ki travay dan de sektè kle nan Repiblik Dominikèn ki reprezante plis pase 36% nan PIB Repiblik Dominikèn nan. E nou gen plizyè ekspè ki pale sou dosye sa a e ki wè ke li nesesè enfiniman pou ke genyen yon amelyorasyon nan kesyon imigrasyon nan Repiblik Dominikèn. Se jis enfòmasyon sa ke m te genyen pou m pataje avèk nou, m p ap kenbe nou twòp. Genyen espwa toujou pou ou menm ki ilegal, ou menm ki ap bay syè w, k ap bay san w nan konstriksyon Repiblik Dominikèn, k ap mete manje nan bòl dominiken yo, paske w travay nan agrikilti, e ou menm tou ki ap veye gran batiman ke yo genyen kòm watchman, kòm an anglè yo ta di, wè, watchman an anglè, se kòm si je dirè, kòm des surveillants ki mete lavi w an danje, ok, Ebyen, direktè imigrasyon an, Raphaël Liben Lester, li di li gen yon amelyorasyon ki pral tonbe nan jou k ap vini yo. N ap ret tann yon bon nouvèl. L ap fè tout Ayisyen byen. Gardez-vous bien, le bon sens et le moral. Et, madame, monsieur, vive la culture haïtienne au cœur de tous les Haïtiens. Il ne faut pas oublier, il ne faut jamais oublier, madame, monsieur, enben, chèf Lin nan Lafrans ap kraze yon rekò mondyal. Jodi an se setyèm jou depi l kanpe sou de pye l sèlman l ap fè manje, prezante la gastronomie haïtienne, prezante la cuisine haïtienne à l'échelle internationale. Il reste seulement demen si Dye ve ki ap 15, chèf Lin ap mete fen. Ok, e sa vle di la gen yon Ivoirienne ki te deja pase, li fè 6 jou, li tonbe, li pa kapab, men nou fanm lakay, nou gen kouray, Ansy Derose di sa, enben se fanm ki gen kouray, Jean Jean Roosevelt di fanm yo gen kouray pou yo avanse. Pote love lan bay chèf Lin, si w pa ka voye lajan, enben si ou kapab vwayaje, vwayaje, al manje bon manje kreyòl, voye drapo a monte pi wo, e nou voye senpati nou, nou voye kouray nou bay chèf Lin nan Lafrans, kenbe la, pa mouri, enben, il nous faut une chef comme ça, enben, Lin, bagay yo nan men w, jwèt pou ou, ouvè kò w, kale kò w, show se pou ou. Bonjour, au revoir.